mwen salye li, piske se moun isit ke li. Alò, avan benediksyon, mwen genyen, mwen resevwa yon mesaj ofisyèl ke mwen pral li pou nou, ke Monseyè Désinor, ki se evèk dyosèz la, li adrese a tout fidèl pawas Potino. Donk, mesaj sa a, Pè Mathurin pa gen konesans de li, se pandan m pral li l la, l ap tande mesaj la. Donk, m ap mande nou atansyon pou m kapab li pou nou mesaj evèk dyosèz la li voye pou nou nan okazyon fèt patwonal. Ench, jou ki 27 jiyè lane 2022 a. Frè m ak sè m, fidèl pawas San Presye Jezi ki nan Potino, mwen salye nou nan non Jezi, Pitit Bondye a, li menm ki se bon gadyen an, li menm ki te vèse san presye l la pou nou sou bwa lakwa pou nou te kapab gen lavi. Se avèk renmen yon papa gen pou pitit li m ap salye Pè Mislè Mathurin ki se kire nou. Mwen te swete prezan nan mitan nou pou m selebre fèt presye san Jezi a avèk nou ane sa a. Men malerezman, mwen gen yon anpèchman. Menm si kò mwen pa prezan nan mitan nou, mwen fè yon sèl ak nou nan lapriyè ak nan sakrifis lamès sa a. Mwen ekri nou lèt sa a pou m di nou kijan mwen renmen nou chak, kijan mwen sansib pou nou. Se sa k fè, malgre tout pwoblèm ki te genyen, mwen toujou voye yon pè pou al akonpanye nou, pou gide nou epi ranfòse lafwa nou. Nou konnen istwa pawas la pi byen pase m. Nou konnen rezon ki fè pawas la te rete plizyè lane san l pa t gen pè. Se yon eksperyans ki te fè nou soufri anpil, se yon eksperyans nou pa ta dwe viv ankò. Sa fè lontan, Pè Edouard Jérôme, ki te travay avèk anpil devouman nan mitan nou malgre difikilte li te jwenn, nou konnen nan ki kondisyon li te oblije kite pawas la. Sitiyasyon sa a te plonje tout dyosèz la nan gwo soufrans. Te gen dekwa pou m te fèmen pawas la. Men nan non kè sansib Bondye a, aprè anpil lapriyè mwen te di m ap pran, n ap pran pasyans avèk nou. Se konsa, mwen te nome yon lòt pè pou akonpanye nou. Aprè sa, nan mwa fevriye lane 2021 an, mwen voye Pè Mislè Mathurin kòm kire pawas la. Li vini ak tout kè li, ak tout devouman li, menm lè li konnen Potino se yon kote ki difisil. Pè Mislè Mathurin se yon jèn pè ki gen anpil bòn volonte, anpil enèji, yon gwo sans pastoral ki renmen travay. Se yon gwo chans nou genyen pou nou jwenn yon mesaje Bondye tankou li pou travay avèk nou. M ap raple nou, Pè Mathurin pa deside vini nan pawas la, Pè Mathurin pa deside vini nan pawas la ak pwòp tèt li. Se legliz la ki voye l, se legliz la ki ba li misyon pou l akonpanye nou. Kidonk, li bezwen kolaborasyon nou tout pou l kapab akonpli misyon an pou byen nou tout fidèl yo. Tout desizyon li pran, se ann akò avèk mwen li pran yo, epi se pou byen kominote nou an. Mwen mande nou tanpri souple, sipòte kire pawas la. Pa mete l nan sitiyasyon pou l oblije vini kote m pou li di m li p ap rete. Mwen tou prevni nou si sa ta rive, m ap oblije pran desizyon ki p ap bon pou kominote. Mwen renmen nou chak ak tout kè mwen. Se poutèt sa m ap mande nou pou nou kolabore, pou nou soutni, pou nou koute epi swiv tout direktiv kire nou, Pè Mathurin Mislè. Pa bliye, legliz la se evèk la, pè yo ak fidèl yo ki fè yon sèl pou sèvis Granmèt la. Se sa Jezi mande nan bèl lapriyè li te fè bay Papa a: M ap lapriyè pou yo tout fè yon sèl, Papa. Se pou yo tout fè yonn ansanm ak nou, menm jan ou menm ou nan mwen, mwen menm mwen nan ou. Jan chapit 17, vèsè 21. M ap gen pou m vini wè nou nan yon tan ki pa twò lwen. Annatandan, mwen voye benediksyon pou Pè Mislè Mathurin, pou seminaris la ki avèk li, epi pou nou chak grenn fidèl, nou menm ke mwen pote nan kè mwen. Se pou san presye Jezi a kouvri nou, epi pou nou rete nan renmen yonn lòt. Monseyè Désinor Jean, evèk dyosèz Ench lan. An nou kanpe kounye a pou n resevwa benediksyon. Granmèt la avèk nou tout. Se pou Granmèt la beni nou, se pou l pwoteje nou. Se pou l fè fas li klere sou nou, pou l pran pitye pou nou. Se pou l vire fas li nan direksyon nou, pou l ban nou kè poze. Se pou benediksyon Bondye ki gen tout pouvwa, Papa, Pitit la ak Lespri Sen an, desann sou nou pou l rete tout tan. Ale ak kè kontan.